Nou konnen deja non pa mwen se Vasti. Jodi an mwen pote yon bèl videyo pou nou. Se pa jodi an m pa pote prank, ni m pa pote yon challenge. Sa l ye se ke mwen menm ansanm avèk madanm mwen nou deside fè sa pou ou menm. Ou konprann? Mwen m pral rakonte nou e madanm mwen tou pral rakonte nou pi bèl moman ke nou te pase lè nou te fèk renmen ansanm. Ok, se yon bèl ti istwa ke l ye. Nou renmen depi an 2010, 2009. So, ann ale, ann nou swiv ansanm avèk mwen pou nou gade kisa ke mwen pote pou nou. Ok guys, nou pral kòmanse ansanm avèk videyo an. So, kiyès ou vle k poze kesyon an avan? Ok, m ap poze w kesyon an avan. Ok. Ok, di mwen ki pi bèl moman, oh sorry, m ap di ki ane avèk pi bèl moman ke ou pase lè ke m t ap renmen ansanm avè w oswa ke pandan ke nou te renmen. Tankou ba w yon sèl oubyen ba w de oubyen plizyè? Ou mèt ban m youn, but esplike l, yeah. Ok. M sonje an 2000, desanm 2009, lè nou te fèk renmen, nou te pase yon bèl, bèl, bèl moman. Yes. M pa bliye moman sa, kote nou te fèk renmen. Kote nou t al nan yon ti fèt ansanm, tankou nan zòn kote pwovens, andeyò kote nou sòti. Ki jan la rele? Ki jan la rele? E Kavenan. Yeah, nou t al nan yon ti fèt ansanm. Epi ti fèt la te vrèman bèl. Epi kote ke nou te fèk damou. Epi kote w t ap ban m yon pakèt bèl ti pawòl. Epi mwen menm m toujou sonje, m pa janm bliye moman sa kote ke li te fè yon ti fredi paske desanm toujou fè frèt. Li te fè yon ti fredi, kounye a pandan m ap di w mwen frèt paske m te mete yon ti rad ki te ban m sou tete, epi ti rad lan te do deyò bagay sa yo. By the way, ti rad sa te vrèman bèl. Li te fè w byen anpil. Yeah, m gen foto ladan l m kwè ou te bay pou mwen. Kounye a la, pandan m di l mwen frèt konsa, epi li retire chemiz. Ou tande bagay jwèt jwèt, li retire chemiz ki te sou li an, li rete avèk chemizèt, epi li ban mwen chemiz sa m mete sou mwen. Ooh, sa m Ou konn andeyò, dèfwa l fè yon ti frèt tou. Dèfwa l fè yon ti frèt lè l andeyò. Sa te vrèman make m, epi m toujou sonje moman sa. Toujou sonje moman sa. Epi m sonje lè sa ou t achte yon pakèt ti sosis sou mwen, griyo, bagay m renmen. Kounye a la m gade m ouvè kò mwen manje. Wouch, m te pase yon bèl, bèl ti moman. M p ap ba nou manti, yon bèl ti moman. Ok? Sa se, ok, kounye a la w ap poze m kesyon, mwen menm ki pou reponn li. Ok. Tankou m ta renmen poze w menm kesyon an tou, tankou pou ta di m konsa, ki pi bèl moman w te pase ansanm avèk mwen epi ki toujou nan tèt ou. Yeah, bèl moman m te pase ansanm avè l, se ke yon, nan menm moman ke desanm sa, pa vre? M sonje ke m te ba l anpil ti pawòl, but m te santi m vrèman nan byen m, ou konprann mwen, pou m ap bay pawòl, ou konprann mwen. Sa se yon vrèman bèl ti moman presye, m santi m vrèman nan byen m, ou konprann mwen, m fin achte ti pwason, nou manje ansanm, ou konnen jèn fi Ayiti, ou konprann mwen, se lè sa m di, cheri, ou konnen m renmen w anpil, but m ta renmen w ban m prèv la, tankou tout nèg Ayiti konn di. M ta renmen w ban m prèv la. Kounye la li menm, ki jan w te reponn osi? M pa sonje non. Kounye la, yeah, kounye a m pale ansanm avè l, m di m ta renmen ban m prèv la. But ou konnen, tifi, bagay sa yo. Pandan ke mwen mande l prèv la, ou konprann mwen, kounye la li menm menm, li di, enben ok, pa gen pwoblèm, m ap ba w ti prèv la. Ou konprann mwen? Kounye la, sa nou fè, nou kite kote nou te ye a. Ou konprann mwen, nou mache nan fènwa. Lè sa l ka yon minwi, minwi, yo pa vre? Minwi pral 1 è di maten. Kote k gen lougawou ankò, wi? Wi, 31 desanm. Yeah, but gen lougawou. Ou konprann mwen? Kounye la, nou mache, ou menm n ale anba yon galri yon tonton l. Ki jan tonton lan rele? M pa bezwen site non. Enben ok, sèl w ap di non. N ale anba galri an, ou konprann mwen? Se la nou fè premye ti bo nou. M p ap ba nou manti. Nou byen fè ti bo nou. Ou konprann mwen? E jou swa sa tou, gade, m pase jou swa sa ansanm avè l. That was the best moment ever. That was the best time ever. Ou konprann mwen? Ou konprann mwen? Se yon bèl ti tan l te. M pa bezwen di nou sa. Tankou nou ka wè la, nou sot ba ou bèl moman ke nou te pase ansanm yo. Men kounye la, m pral poze l kesyon, ki move moman ke nou te pase ki toujou rete nan panse w, sou kè w? Esplike nou. Ok. Nou te gen yon kote ke nou te pase yon move moman, kote tankou sa rete nan kè m, kote ke tankou nou te fè, nou te pa pale pou 3 zan. Paske li te vin pati an 2010, epi nou te vin retounen pale an 2013. Sa, tout sa, nou te fè tout tan sa yo, nou pa t tande bagay, but nou te retounen pale. Epi an 2013, li vin gen pou l rantre Ayiti, koz li te gen lanmò bagay sa yo, li gen pou l rantre Ayiti. Epi, kounye a mwen menm ki konnen l ap vini, bagay. Paske nou te konn pale, tout, tankou nou te gentan pale avan l te rantre a menm. Kounye a la m fè manje pou li. E kote m renmen fè manje, m te fè yon bèl ti manje ki te pou li. Yon bèl pwason, bannann peze, l renmen ti bannann peze la pikliz, m kite pou li, m fè ti ji ki te pou li. Kounye a la, lè m ap tann li pou l vin manje, m ap plede voye rele l pou l vin manje, l pa janm vini. Koz m tande li te gen yon zanmi l ki te di l pa manje nan men okenn moun lè l rive. Kounye a la sa koz li vin pa manje nan men m. Kounye a m fè manje a, manje a gaspiye, l pa manje nan men m. Sa pou jis kounye a, tout, m kwè yè m t ap esplike w sa. Pou jis kounye a sa rete nan kè m paske sa se yon move moman m pa t Sa fè m mal tou. Paske m regrèt m pa t manje. Bon ti manje l te prepare. Bon ti manje. Paske tout moun lakay mwen t ap fawouche m lè sa. Ok. M ta renmen poze w menm kesyon an tou. Ki kesyon? Tankou ki move moman ou te pase, tankou ou te. Ok guys. Kounye la m sot rakonte nou move moman ke l te pase. So mwen menm m pral rakonte nou move moman tou ke li te fè m yon bagay ki te mal ke m pa t apresye sa. Sa ke l ye, se ke yon jou ke nou sot benyen nan rivyè, bèl rivyè plenè, laplèn. Kounye la n ap mache, n ap pale damou, tout sa. Men, li gen yon pwofesè li, ou konprann mwen, ki te vrèman sou moun. Pa, non, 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 sa eklere sa ye. Ou konprann mwen? Ki wè nou ke li kanpe, l ap pale ansanm avèk li pandan ke li wè m akonpanye l. Ou konprann mwen? L ap pale. But e pa bagay kòmsi gason a fanm, but li t ap pale ansanm avèk li. Ou konprann mwen? Li menm kòm tizè moto, lè sa moto, moto t ap mennen, moto t ap mennen, kite m fin pale, kite m fin pale. Ou konprann mwen? Moto a, ou konprann mwen, gon bèl mizik ki t ap pase ladan l, tizè mizik a moto. So, li kite m, pwofesè a pran l, li kite moto a, detou pwofesè a, epi mwen menm li kite m ap mache apye pou m al lakay mwen. Sa te vrèman fè m mal. Mwen fache, sa te ofanse m anpil, mwen fache. M fè yon nwit m pa pale ansanm avè l, sa m fè? M al bwè kleren. M t al M al bwè kleren. Epi li menm l ap chache m gade. Tèlman m gentan bay, m di bon m ap tou kite ansanm avè l. M bay vag, m ap tou kite. Ou konprann mwen, m al bwè kleren. Epi, nan menm swa sa, ou konnen m tèlman damou tou pitit mwen. Menm swa sa, li chache m, nou antann nou, nou pale. Epi sa w tande a, nou rekonsilye, ou konprann. Se sa ke nou te, se bèl moman sa yo ke nou te pase. E konsa tou bagay yo te konn pase move tou, ou konprann mwen. But, nou te tèlman damou, ou konnen. Nou te gate. Ok guys, n ap di mèsi avèk tout moun ki te gade videyo an. M swete ke nou te enjoy videyo an. E si nou ta renmen konn plis bagay toujou, paske nou gon pakèt lòt bèl bagay toujou, si nou ta renmen konn plis toujou, abòne poutèt pou lè nou lage videyo yo pou nou ka toujou jwenn yo, epi like, epi kite yon kòmantè pou nou, pou ta di nou kisa w ta renmen konn de nou ankò, oubyen de nenpòt lòt videyo w ta renmen nou fè. Ok guys, bye, à la prochaine. Subscribe guys, subscribe, abòne, ok guys, boom, boom, boom. Alright, bye. Ou p ap di bye tou? Bye. Ok guys, so that's it.